Nou salye tout fanatik Evel Michel yo. Mezanmi, bòn nouvèl, bòn nouvèl, espesyal tcheke kanè imigrasyon gratis. Alò mezanmi ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl sa a ki se Evel Michel, n ap mande w e tou fè sa paske chanèl sa a li menm se yon chanèl ki bay anpil avantaj. E w ap desann anba videyo an, sou la men dwat, w ap wè kote ki make abòne an, w ap abòne avèk chanèl la, e w ap voye je w agoch, w ap wè W ap wè e ti pous dwèt lan. Ou mèt teke dwèt ou sou li. E lè sa ou ni abòne, ou ni like videyo a. E si ou se yon fanatik deja, ou te gentan abòne, w ap sèlman ale sou la men goch lan, anba videyo a, w ap wè yon ti pous dwèt ki kanpe. Ou mèt teke dwèt ou sou li. Sa p ap retire anyen nan ou. Men sa ap pèmèt YouTube voye videyo an bay plizyè lòt moun. E sa ap pèmèt e chanèl la grandi. Alò se konfrè pa ou Evel ki toujou la pou l ba w sèvis ke l te kanè imigrasyon, paspò e anpil enfòmasyon ki ap bon pou ou. E bon, nou konnen E oparavan, nou menm, nou toujou tcheke kanè yo pou moun yo, 1500, 1500 pèso, ok? Tout moun konn sa, depi se fanatik Evel ou ye, fanatik Jounal Velodi Info, e tout moun sa yo nèt, gentan konnen, nou tcheke kanè yo, 1500 pèso. E yon fwa ke moun nan fin bay 1500 pèso l, li pa gen yon goud l ap bay ankò, si kanè a poko sòti, chak 15, chak 30, nou toujou tcheke pou moun nan atake kanè a sòti. Se konsa nou fè l pandan plizyè ane. Men, e nou pote yon espesyal pou ou, ok? Nou pote yon espesyal pou ou. E paske nou tande, e nou tande, nou konnen, Apati de premye jwen, depi se moun e ki te nan plan ki pat renouvle, moun sa yo pral elimine. Ok? Yo pral elimine moun sa yo nan plan an. Ebyen nou chwazi pote espesyal sa pou ou, ou menm ki pa konn kòman pou tcheke kanè imigrasyon w lan, pou tcheke si w toujou nan plan an, pou tcheke si e kanè w la vini, si kanè w la pre, si imigrasyon moute sou paj ou. Alò, ou kapab kontakte nou, n ap kapab fè sa pou ou, ok? N ap kapab fè sa pou ou avèk resi yo te ba ou an. Lè w t al kouche kanè an, resi yo te ba ou an, e w ap wè l gen yon kote ki make Usuario, anlè, Contraseña, anba. Oubyen w ap wè l make clave anba. E Usuario, Contraseña, w ap genyen pou w voye foto resi sa ban mwen. Epi mwen menm m ap di w èske w elimine nan plan an, m ap di w, e si imigrasyon vin sou paj ou deja, m ap di w si kanè w la prè, epi m ap di w nenpòt sa imigrasyon kite sou paj, sou paj ou pou ou. Alò, espesyal sa a li menm li la pou sèlman mwa jwen an, ok? Pou sèlman mwa jwen an, espesyal sa a la, n ap kòmanse premye jwen 2025, n ap fini 30 jwen, espesyal sa ap fini. Sa vle di n ap fè tout mwa jwen an nèt, n ap tcheke kanè pou moun gratis. Èske w la? Pou wè si kanè w vini, pou wè si w elimine, pou wè si imigrasyon vin sou paj ou, ou mèt kontakte nou. Kontakte Evel sou 829 865 28 61. Tande byen wi, w ap kontakte nou pou n tcheke kanè a pou ou nan espesyal gratis la sou nimewo sa a, 829 865 28 61. E n ap kapab tcheke pou ou, pou nou pèmèt ou konnen si kanè w la, si kanè w la gentan prè, si sita w soti, si w elimine nan pwosesis lan. N ap kapab fè tout sa pou ou pandan mwad jen an. Aprè mwad jen, nou konn bagay yo, n ap retounen sou menm mouvman an. E moun, chak moun ki bezwen tcheke, w ap toujou bezwen 1500 pèso pou nou tcheke pou ou. Ok? Aprè mwad jen an pase, espesyal sa li menm l ap la sèlman pou mwad jen an. Men depi mwad jen an fin pase, ou menm ki bezwen tcheke kanè w pou konnen si l prè, si l vini, ebyen w ap toujou peye 1500 pèso pou sèvis la. Alò, se yon espesyal nou mete deyò paske nou konnen gen anpil moun ki fèk depoze. Wè sa m di w lan? Nou konnen gen anpil moun la, se pandan anons la fèt, le premye yo pral elimine, le premye jwen yo pral elimine anpil moun sou sistèm nan, imigrasyon an. Ebyen, se nan moman sa anpil moun kouri al kouche. Bon, alò, li enpòtan, nou kapab toujou tcheke mwen. Ou menm ki te fèk kouche, ou menm ki te gentan kouche deja, nou ka toujou kontakte m sou nimewo m sot bay la. Epi nou menm menm, n ap di w kòman bagay la ye. Ok? Silvouplè, pa rele m. N ap sèlman ekri m. N ap voye resi a ban mwen. Epi mwen menm menm m ap kite mesaj pou ou. Nou pa rele m paske lè w wè m ap fonksyone ban sèvis, lè nou rele m, nou fè m fè bak. Ok? Nou fè m fè bak pa rapò avèk travay ke m t ap fè a. E mezanmi ekri m, kite mesaj pou mwen. Menm ke nou wè m poko fè nou repons, m ap fè nou repons kanmenm. Paske sèvis la anpil, se anpil moun k ap rele nou, k ap voye ba nou travay pou yo. E m kwè ke nou tande, nou konprann. Sèlman ekri e bonjou PDG, se entèl, silvouplè. Mwen te vle ou te tcheke kanè a pou mwen. Epi w ap annik tou voye resi an ban mwen. Epi mwen menm, lè m rive sou non w, paske se pa sèl pou ou m ap tcheke, lè m rive sou non w, lè sa a, m ap di w, men ki repons mwen jwenn pou ou. Alò, pa neglije, e pa kite espesyal sa pase, paske si w kite espesyal sa pase pandan mwa jen an, ebyen, se 1500 pèso a ou pral kontinye peye pou konnen èske w egziste nan plan an toujou oubyen èske ou elimine nan plan ti kanè a. Alò, pye kout pran devan, fanatik mwen yo, m renmen nou e m ap toujou kontinye renmen nou e m konnen nou renmen m tou. M ap ba nou sèvis. E pa neglije pataje link sa a sou tout gwoup ki egziste an Repiblik Dominiken pou pèmèt tout moun yo nèt benefisye e avantaj sa. Ok, paske gen anpil moun ki gen resi an nan men yo. Yo pa konn kòman pou yo tcheke e sou paj imigrasyon yo pou yo konnen èske kanè yo prè oubyen èske yo pa nan plan ankò. Ok, e an nou pa fè egoyis, pibliye link sa. Link videyo sa a, pibliye l sou tout gwoup nou konnen ki egziste. Kèlkeswa l te Ayiti, nenpòt peyi an, depi moun nan ap viv Repiblik Dominiken, li te nan plan an, l ap toujou kapab kontakte mwen, mwen pou m ka tcheke pou li. Èske nou la? Paske m chwazi fè sa. Paske tout sa ou konnen ki gratis, depi ou pa pwofite l, pi devan ou ka pa kapab paske e jodi an la, pou mwa jen an la ou jwenn li gratis, mwa jiyè, w ap toujou kontinye peye 1500 pèso a menm jan avèk moun ki te konn peye l avan an. Men pandan nou jwenn gratis la, ann pran l gratis. Se te zanmi pa w, Evel. Kontakte nou 8 29 8 65 28 61. Mèsi.